On bouzen sa m te wè nan fè 1 an. Kòman w fè la? Gade ou pa wè. Kounye a bon djo la geri bò figi w la la. Ey, eskize m. Ki masisi sa? Vin non, vin non, vin non cheri. Jodi a m montre w, vin non. Sa Ey, medam fini, men li. Ey, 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 sa k pase w la? M pa konprann ou, sou bouzen w. Ey, kite m pran l, kite m pran l. Non. Oh, li menm masisi sal sa. Mwen kounye a wè kote mennen m kounye a pou bouzen sal sa pote masisi sal. Oh, se la. M pa konprann nou. M pa konprann nou menm non. Oh. Fè bouzen sal sa. M konnen m poze. Eh yo, kòman bagay m sot nan fèt la la menn? Ti nèg m tèlman renmen menn, nan sans mwen wi. Fre wi papa. Oh, te gentan nan sans ou? Wi. E poutan jan w nan sans ou, e konsa l nan sans mwen. Kòman l nan sans ou a? Jan w tande a wi. Ou ka jere nèg sa? Mwen k ka jere l wi. Kòman ou ka jere l la? Ou pa ka jere l. W ap konnen m pa ka jere l. On tòg ou pa wè? Ou pa ka jere l. M pa bezwen tòg non cheri. Ou pa ka jere l. Mwen menm m ap jere l. Ou pa gen lajan pou jere l. An an. A lanmou m ap jere l mwen menm. A lanmou men m gen lajan wi. Te mèt gen lajan men si w pa gen lanmou la. A lanmou, moun sa pa rive a lanmou non. Vrèman sa w di a? Pa rive a lanmou. Antoulèka pitit gade bay kò de tap tande m te dwa vini konsa w wè lajan. Li pa nan sans ou pa wè. Paske w tòg la? Li fre. Li fre? Wi. E men ou wè m frèt mwen menm gade. Frèt frèt. Gade men. M pa konn ki nèg ou te wè a. Mwen m konn ki nèg ki enterese m, nèg a mayo wouj la cheri. Ebyen li m ap di w la wi. Li m ap di w ki gen frèch la wi. Bon m gentan wè l epi tou li enterese w. Ou pa gen lajan pou jere l, mwen gen lajan. Ou tonbe. Oh oh. E wi li m ap di w la wi. Gade, m pral sou nèg la avèk lanmou cheri gade. Ou menm w ap vin pale lajan. Lajan. Depi m ap ba l bèl tenis, bèl abiman, li pa ka rive sou mwen. Wi, l ap rive. E si w wè sa cheri gade, m ap pran cheri. M ap pran. Antoulèka, m pa konn pou ou, mwen menm gade l sou, li gentan sou kontwòl mwen la cheri. M pa konn pou ou, m pa konn pou lò cheri. M p ap kite l pou ou non. Depi m mete lajan m deyò m ap jwenn. Lajan? Mwen menm gade, lanmou cheri. Tout sa l vle m ap ba li. Lajan m ap mete deyò. Pandan tòg la. Wi. Antoulèka m ale tande baz. Fè m fè lòt la tou. Non, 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 pa fè m sa. Ou te sipoze kalme w. Kòman m kalme? Non, non, pou ranyan yo, bann madivin sal yo, yo ap vin di m konsa, oh masisi sal. Ah monchè. Hein? Ou wè, èske ou wè m ka sal konsa? Ou genlè pa wè konbyen sak nan tèt mwen la? Hein? M pa konprann ou. N a gentan jere sa, enben ale nan kò m, mwen antre m al fin fè sa k gen pou fèt la. On pakèt manman akrena w genyen. Vin rele m nan bagay ou la. Vin fè yon. E m wè yon eleman nan fèt la. E Bondye k te fè fèt sa. E Bondye k fè sa si te envite nou nan fèt sa pitit. E ou pa wè yon eleman, li mete yon tenis blan, yon djakèt vè, yon pantalon blan. Misye rele Sondy, Sondy. Ou wè l? Kè si Bondye ta vale nan kè m, li pa ta bon. M p ap ba w manti papa. M gentan renmen misye. Wi. Bon mwen menm, bon mwen menm, m wè m tou, je m tonbe sou li, men, bay voye Bondye avan. M pa ka di se, m pa ka gentan di e pou mwen li ye. Men m pral priye Bondye, si se pou mwen li ye, l ap vin sou, l ap vin kotize m. Wi, n ap priye depi se pou nou li ye. Li ba l kanmenm. Paske Bondye pa, Bondye ap ban nou youn ladan l kanmenm. Men, e si m di pou Bondye ta ban mwen? Ou gentan renmen l? Bon, e si e pa, e si l pa renmen w sa w ap fè? Bondye ap fè w fason. Non monchè. Depi l pa renmen w, Bondye p ap ba ou l. Kèt, Bondye pa renmen mal pou pitit li. E sa k pa bon an? Bon, m kwè nan tèt mwen ke Bondye ap renmen Sandy pou mwen. Kontinye priye. E ban m di w, nou p ap ka rete twòp non pou medam yo pa sispèk se yon bagay ki e bagay n ap pale. Konprann? Ann ale. Enben ok, dakò. Ede m non, m fin wè nèg la mesye. Bagay pou bagay bandi sa ap bay pwoblèm wi m kèt. M pa pran nèg la la. Oh Charina m pa wè mennaj mwen non, ou pa wèl mwen? Men chita non pitit, chita. Men m pa wè mennaj mwen non. An palan de sa, nou pa pale twòp pou medam yo pa tande. Se sa m vin reflechi la. M wè nou te ansanm byen pwòp Diana ap bwè mwen ap rete konsa m pa wè l. Ki tenten sa? Dayè fèt la pa enterese m ankò la non mwen. M te wèl nan pwogram nan m pa wèl. Oh. M chita la avè l, n ap byen bwè, m chita sou li, men kounya la, m ap chèche l ba. E sa m vin wè, m vin kote pwòp mwen. Ki radòt sa? Ale a non men. Kèt mesye. Ki radòt sa? M al lakay mwen si e pou sa wi. Si e konsa m konnen fèt sa te ye m al lakay mwen. Mwen al chèche mennaj mwen, m pa ka vini. Kòman ou ye? Ça va, et vous? Ça va. Ok. E ou se Sandy, pa vre? Wi, Sandy. Ok, m sonje ke m te wè w nan fèt Sasou a. Nan fèt Sasou a? Ok, wi, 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 m te nan fèt Sasou a. Ou te la tou? A wi. Ok, ok. Kòmsi m wè vizaj lan pa koni pou mwen. Petèt se nan fèt la m te wè. Dakò. E w ap fò soti la, ou prese? Bon, e m panse si ou gen yon bagay ki trè enpòtan pou ta di m, m panse ke ou ka gen yon 2 minit oubyen yon 3 minit pou di m, paske m ap sòti, m pral kote kèlke zanmi m genyen, m pral gen yon dosye ki vrèman enpòtan. Ok, ou aksepte Jezi deja? Oh, ou di yon gwo bagay la wi. Si m aksepte Jezi deja. Mwen toujou santi m wont pou m di sa. Paske Jezi Kris soti lwen ansanm avè m. Mwen te aksepte l deja, men vin rive ke m twouve de difikilte e ke m pa t atann a sa yo, epi mwen pèdi lafwa epi mwen dewoute, m kòmanse ap fè menm ti bagay mwen te konn fè nan mond lan, yo kòmanse ap repete nan lavi m ankò epi mwen vin ale lwen Bondye. Epi. Ok. Ok. Èske ou pa ta renmen repanti? Bon, mwen ta renmen repanti, paske gen anpil moun ki toujou ap di mwen se sèvitè de Dye epi jan moun yo konn ap di a mwen nan chenn nan chat ou konprann pou m ap sèvi Bondye swa ke mwen renmen avè w mwen renmen avèk Rita mwen renmen a dis mwen renmen a dat ou konprann epi m nan tout kalite plezi k genyen se sa. Bon ok dakò. E banm di w, sa pa t ap yon pwoblèm si ke ou ta ban m e paske bon e kòmsi pou nou te ka toujou priye, pou nou te ka toujou rete an kontak, paske mwen santi ke ou bezwen plis lapriyè. E si sa pa t ap yon pwoblèm tou, m konn al priye Lamontay. E si l pa p deranje w, ou te ka ale akonpanye m pou nou al priye. Bon, sa pa p yon pwoblèm non, il suffit ke mwen kreye tan pou sa. Ok, dakò. Ebyen, bon, nimewo a pou ou. M ka tache pou ou mwen. M ka tache sa pou ou. Wi, paske mwen pi konn mete 70 oubyen. Ok, mèsi. Mwen sa toujou. Wi, mèsi. Dakò, Sandy. Ebyen, mwen kontan. Mwen kontan wè w. gen nèg sa pou di m ta vin pèdi l. Pa gen sa pyès. Si l pa ta pase la, m pa ta wè l ap pase la, youn nan medam yo. Sòs manbo sa pa ta bon pou di m pa ta wè l ap pase la. Kèt! Ah bon? Kòman sa? Pi devan m pral kwaze yo. De ki sa w Kanpe m pale w, kanpe, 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 kanpe. Ban m di w. Kòm mwen fèt la e lakay ou m t ap fèt, m pa konn konbyen ti kach kach ki gen lakay ou, konbyen ti tou ki gen lakay ou. Mwen m vin a yon nèg, m pa konnen, m anèt bon ti bagay, m chita, m poze, m leve, m leve, m pa wè ni sa yo bay pou yo li a, ni Fania. Kote n fè avè l? Kote n fè avè l? Mesye o, gon nèg nan men nou, nou pa menm bay nèg la afeksyon menm, sa l bezwen menm, nou pa menm fè nèg la dous menm, epi kon fanm pran l nan men nou, nou sòti pou n bay fi a pwoblèm. Ki kaka sa w ap di m la? Pa fè m kaka sa tande. Kòman zorat sou moun, ou te konn nèg la? Ou k pi zorat, e ou m ta di sa. Ou te konn nèg la? M pa bezwen konnen l. E pa sou mwen pou l rete. Ban m di w yon bagay. Mwen vin chita la pran pòz kayo nan men w. Nou fin fè konplo nou, youn dèyè, m sot wè lòt ti bagay k ap pran pòz sè legliz ya dèyè. Ou menm ou vin chita la pran pòz kayo nan men w. Ou fin fè sa w konn avè l w ap pran pòz kayo nan men w. Anben cheri, si e pou mwen, tande, tande. Si m te vle pran nèg ou a, m t ap gentan pran l. Si m te vle, paske m pa bezwen nèg ou a, se pa fè m pa pran l, ok? Wè, ban m di w, wè nèg sa, met sa nan tèt ou. Wè nèg sa, n ap bat pou n pran l nan, si se nou youn, si se nou youn nan nou, m pa konnen, k ap pase pou nèg sa, l ap pase. Paske m p ap bay piyay pyès. E, pale kaka jan w vle, ou mèt, ou fèk kare selibatè. Koko fèk kare di paske w ap jwenn nèg. Ou k di sa? Mwen konn sa m ta sa ou pa menm ka menm ou pa menm ka jere gason menm byen w ap vin kanpe w ap vin bay. Ah, e konsa w panse w ye la? E konsa Kisa w panse w ye la? Ban m di w. Ou sa m di w? Yon sèl bagay m ka di w. Ou jèn, ou bèl. Bat pou lavi pa pase mal nan. Bat pou lavi pa pase mal nan gason tou tande. Bouzen. Bon, epa l fin ban m yon nèg, m pa jwenn nèg la. M pèdi, m ap chache l, m pa jwenn. M ale la pou m konnen kisa k pase. Paske m fin ban m yon nèg, pou m pèdi nèg la ankò. M p ap pran bagay sa non. Kite nou la wi, m ale. Pi prese non, fè rapid, fè rapid. Fè rapid, fè rapid, prese, fè vit, fè vit. Ebyen ok. Bonswa cheri. Bonswa, sa k gen la menm? Mwen byen, ou menm? Poze? M pa konprann jan w ap pale avè m nan la. Pou w poze. M pa fonksyone a moun konsa non papa. Ou mou, oh oh. Ebyen baby, m poko konnen. Ou poko konnen? Se ou pral fè m konnen. Vire mwen, vire mwen. Oh oh. Ou genlè pa nan stil mwen. Gade jan m te wè w nan fèt la. Oh oh, kòman w ye la? Gade, gade misye. Voye m ale. M pa konprann ou. M pa konprann ou. Oh, voye m ale pito. E jan m te wè w byen fre nan fèt la, kounya gade l. E pa nan stil mwen menm non. Tande. Ebyen ki moun ki nan stil ou? Vire, vire ankò, vire mwen. Oh. Ki moun ki nan stil ou? Oh. An palan de sa ou menm. Èks ou a, jounen menm w ap pale avè l, li p ap bon menm avè w non. An palan de kiyès? M ap pike w wi. An pale èks ou an, èks ou an. Ou pale de demwazèl ki te nan fèt la avè m nan? Wi. Jounen menm w ap pale avè l, m ap pike w oswa m met sa an mwen. Oh baby, kouman wap fè sa? M pat konn sou te moun konsa non. M pase trè sou li. M di w pou sa m pase trè sou li baby. Fò ti avanse m pa la pou mwen lwen. Ou kwè sa menn? Oh depi m baby. Jounen menm wap pale avèk ti dam sa. Map voye foto l bay baz mwen yo menm epi met bagay nan menl wi. M pa jwe non. Depi sou lè mwen ou kite wè m pa jwe wi frè. M pa wè sa depi yè. Epi tou rele sou kò non. Kòman misye ye la? Oh oh mete kò djanm non. Ebyen apa m mete kò m djanm. Mete kò djanm souke kò oh oh. Ebyen pa benyen sa kache m konsa non. Oh oh. Fò mwen sou kò pou mwen. Oh oh. Mwen ap fin ta, men oblije ale. Oh, epi tou pa menm di m sa ou kite m ap chache w. Non, m pa twò di non, baby. Oh oh. Ki kaka sa sa pase la? Poukisa l pran m la? Talè, m pa konprann. E ou menm demwazèl, poukisa w pran m la ou menm?